Enfòmasyon, medam, mesye, enfòmasyon. Jounalis yo an Repiblik Dominikèn pa sispann plenyen e montre de chif ki pèmèt pèp la dekouvri Luis Abinader se pi gwo èlmi peyi Sendomeng. Medam, mesye, jounalis la fè konnen Luis Abinader gade peyi Dayiti kòm yon peyi èlmi. Men jounen jodi an, pi gwo èlmi peyi Sendomeng se Luis Abinader. Aprè l pwal site de chif ki vrèman etone pou montre ki valè kòb Repiblik Dominikèn pèdi pa jou, ki valè l pèdi nan yon mwa e ki kantite tou li pèdi nan 2 mwa, medam, mesye. Bagay yo vrèman, vrèman etone, m a pral ba w detay yo nan videyo sa a, menm ou menm w ap mete men nan bouch. E pou mwen menm, mwen pa t janm panse si chif yo te kapab monte nan yon nivo vrèman eksesiv konsa, medam, mesye. Bonjou, bonswa pou nou tout, se toujou yon plezi pou nou enfòme w sou tout pwen k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti kou aletranje, men chak fwa w patisipe avèk nou nan yon kòmantè, yon like, yon pataj, se plis dezi ak angouman ou ban nou pou n chèche enfòmasyon pou ou. Dòzedeja, chè entènot, n ap swete bon dimanch ak tout abone nou yo, ansyen kou nouvo, e n ap ankouraje w pa neglije pataje videyo nou yo, chak fwa w fè sa, ou pèmèt nou rive sou plis moun e w pèmèt egalman kominote nou an li agrandi. Jan m te anonse l nan entwodiksyon videyo a, medam, mesye, jounalis sa a ke w ap gade sou ekran nou la, jodi a fè gwo deklarasyon. Nan deklarasyon sa a, li montre ke Luis Abinader gade peyi Dayiti kòm peyi ki se èlmi Repiblik Dominikèn. Poutan, Ayiti se youn nan peyi ki pèmèt ekonomi Repiblik Dominikèn nan li vrèman avanse. Medam, mesye, rete sou videyo sa, m pral montre w yon bagay. W ap gade, w ap wè yon seri de imaj sou ekran la a nan minit sa. Imaj sa a twouve yo nan yon lokalite ki rele Ciudad Juan Bosch. Zòn sa a se kote ke Leta dominiken fè kay pou lwe. E gen gran nèg tou ki gen gwo bilding nan espas sa a ki se Ciudad Juan Bosch lan. Gen anpil etranje ki lwe nan kay sa yo. Si w gade nan videyo sa a, w ap wè genyen nan imaj yo yon kote ki make Alquilar. Donk alquilar la ki vle di maison à louer. Ebyen, sa w konnen k pase, nan moman Luis Abinader ap batay avèk peyi Dayiti sou dosye kanal la, e kounye a dosye kanal la vin enplike fwontyè pa nou an ki fème e pa yo a, pa yo a yo menm yo ouvri l byen kèlke semèn, e pa nou an nou ba yo yon replik, nou fème l an repons de inilateral ke Luis te pran desizyon l lan. Ebyen, sa k vin konplike bagay la, medam, mesye, imigran ayisyen yo nan peyi Sendomeng, yo kite Sendomeng, rantre ann Ayiti, vin viv lakay yo, malgre lakay pa bon, e gen pami yo ki pèmèt, ki yo menm tou pran desizyon pou kite Sendomeng, pran direksyon Nikaragwa, direksyon Meksik pou kapab rantre Ozetazini. Sa vin lakoz yon seri de mezon, yon seri de kay ki te afème, ki te nan fèm, kounye a yo blanch, se rat k ap pilonnen kay sa yo. Kounye a, mete nan tèt ou, komès te konn fèt ak Ayiti, li pa fèt ankò. Mezon oubyen kay ayisyen yo te lwe ki te pèmèt lajan antre nan pòch dominiken an, donk sa koupe, yo pa jwenn li ankò. E ayisyen sa yo egalman ki te konn sou mache nasyonal la, k ap achte nan makèt, k ap achte nan tout kwen, nan tout tienda, ebyen kounye a ayisyen sa yo pa la. Kounye a sa pwal vin genyen yon enplikasyon k ap pwal pèmèt kriz ekonomik peyi Sendomeng nan li menm k ap pwal tonbe sur lagraba. Donk mwen pa di Sendomeng ap vin nan menm nivo avèk peyi Dayiti de manyè de kriz ekonomik e tout kalte kriz k ap fwape peyi Dayiti. Men, desizyon sa ke Luis pran an, ki pèmèt Ayiti kounye a vin fème relasyon komèsyal avèk li, Ayisyen yo nan peyi Sendomeng ap kite Sendomeng chak jou Bondye mete pou antre lakay yo ann Ayiti, e egalman k ap kite peyi Sendomeng pou retwouve yo a Nikaragwa. a Meksik e antre Ozetazini. Donk kounye a, Luis Abinader gen bagay nan men l. Donk tout echèk sa yo, se akoz de desizyon l lan. E se menm echèk sa yo k ap fè l pèdi eleksyon an nan mwa me k ap vini la, medam, mesye. Donk la a, nou kapab di n ap pral gen viktwa. Donk viktwa nou kòmanse genyen l lè n ap gade desizyon Luis vle pran la a pou pèmèt imigran ayisyen k ap travay nan konstriksyon pou yo ta kapab gen yon ti papye nan men yo k ap valab pou yon ane e li ap renouvlab chak ane. Donk sa se kòmansman viktwa. E lòt viktwa ankò ki se ap viktwa final la, Abinader p ap kapab prezidan Repiblik Dominikèn apati de ane 2024 k ap vini la. Lè m di ane 2024, donk 2024 se demen maten, men apati de mwa jwen, jiyè k ap vini nan 2024 lan, donk Luis se pa li k ap prezidan. Paske li deja retire tèt li nan kous elektoral la apati de desizyon sa yo ki se de desizyon ki pèmèt li pran echèk. Gen lòt bagay ankò medam mesye m vle pataje avèk nou men videyo sa m pa vle l twò long, m ap kite nou la. Donk pa neglije pataje videyo a, se te yon plezi pou m te pote bout videyo sa pou nou ki te montre nou ki fason bagay yo yo menm yo ye e ki fason y ap mache an Repiblik Dominikèn akoz de dosye kanal la. E fòk m di w, dosye kanal la pèmèt jounen jodi an, je pèp ayisyen an, li louvri, e l louvri, li louvri nèt. Mèsi pou ekout ou ak atansyon w ak videyo sa a, rete konekte medya pa w la. Tchaw tchaw, a la pwochèn.